Jodi a se 14 fevriye, yon jou ki senbolize lanmou, afeksyon, tandrès e menm sajès. Nan okazyon sa a, Viv Ayiti ap bay konferans de près pou n pale avèk tout bandi, tout kidnapè, oubyen tout moun k ap simen latwoublay nan peyi a, ki anpeche pèp la vakye nan okipasyon, ki anpeche tou, ebyen, peyi a fonksyone. Se vre, Ayiti chaje pwoblèm politik, men politik pa janm melanje avèk ensekirite sa a, nou tout ap gade l. E sè dènye tan, tout moun wè, chak fwa tansyon politik lan bese, men pa kont fenomèn ensekirite a, li ogmante. Nan jou k sot pase yo la, nou wè kidnapè yo, yo pa chome. E sesi nan kèlkeswa kwen, nan kèlkeswa zòn ke yo ye nan peyi a. Nou wè ke sè dènye tan, menm pastè legliz, menm moun, timoun ki anba vant fanmi yo ap viktim de fenomèn ensekirite. Jodi a nou vin pale avèk bandi yo oubyen moun yo rele kidnapè yo. On moun tankou pastè Locha Remy, m kwè ke pa gon moun ki pa konn tande pastè Locha Remy. E kèlkeswa pwoblèm on moun ta genyen avèk pastè Locha Remy, donk ou pa ka chwazi kidnape l, pou anprizone l, oubyen pou fèmen l on kote andeyò de madanm li ak pitit li, pou prive l de libète l. Nou pa leve anndan legliz. Nou se nèg geto. Men pa kont depi timoun, m te konn tande Locha Remy ap chante. E sa deranje tout ekip Viv Ayiti an nan fason misye viktim. Dayè, on moun ki chwazi ret nan peyi l, on moun ki chwazi, ebyen, rete la, viv la ak madanm li ak pitit li, se on moun pou n ta onore pa rapò a jan peyi a ye. Malerezman, nou wè yo kidnape misye. E fanmi l ap kriye, anpil pawòl ap pale, gen menm rimè liberasyon l ki ta pale alòske se te fo. Viv Ayiti pwofite espas sa maten an la pou nou mande nan okazyon 14 fevriye a, ki se fèt lanmou, libere pastè Locha Remy, paske jès la pa bèl pou peyi a. An menm tan tou, gen yon dam nan radyo Tele Karayib ki gen yon emisyon l fè chak vandredi ki se Carel Jean Baptiste. Sa fè dezyèm fwa yo kidnape l. Jodi an Viv Ayiti vin mande kote nou prale ak bagay sa yo. Lè ou kidnape yon moun yon premye fwa, fò w dakò ou deposede l de tout sa l te posede, de tout sa l te genyen. Ou kidnape l yon dezyèm fwa, nou vin mande a ki rezon, a ki fen. Jodi a nou fè touris pè peyi a. Nou fè pèp la pa ka mache nan lari. Nou fè timoun pral lekòl a strès. Nou fè tout paran ki pral chache pitit li lekòl gon pè lakay tout moun. Tout moun ap blanchi nan lari a. Tout moun ap granmoun anvan lè. Tèlman fenomèn ensekirite a li grenpe wo. Alòske lapolis fè tout sa l kapab sè dènye tan, menm si n chaje pwoblèm avèk gouvèneman Ariel. Nou chaje pwoblèm avèk metòd gouvènman sa ap fonksyone. Men pa kont, si gon grenn nèg ki anndan lapolis la, k ap bay rezilta, menm si rezilta yo poko twò vizib, men fò n dakò ke lapolis fè anpil jefò pou lòd ka retabli. Men sepandan, pandan n ap mande pou moun yo lage pastè Locha Remy e Carel Jean Baptiste e poukwa pa tout moun yo kidnape paske peyi a pa gen kòb, men n poko janm wè okenn jefò lapolis fè pou libere ebyen moun ki anba men kidnapè. Nou poko janm wè okenn jefò lapolis fè pou stope menm yon kidnaping yon fwa. Donk nou vin la maten la pou nou di DG lapolis lan pran responsablite w. Paske ou la, tout moun toujou di se nèg bèlè w ye, nèg geto w ye. Sa vle di ou gen yon gwo responsablite nan sa k ap pase la, ou gen pou devwa bay rezilta. Mwen menm, menm si m pa zanmi Ariel, menm si m pa dakò ak politik Ariel la, men kòm ou se nèg ki soti ba, ou fè karyè w nan lapolis lan, nou ta renmen w reyisi. Donk ou gen pou devwa bay rezilta, e si se rezilta sa a, Viv Ayiti vin chache maten an. E lè Viv Ayiti pran tan nou pran san, pran san nou, pou nou konte kòman fenomèn ensekirite a ap vale teren, nou vin konte gen 3 tip de fenomèn ensekirite. 1, gen fenomèn kidnaping nan. 2, gen masak yo. 3, gen asasinay. E sou baz sa a, Viv Ayiti gen prèske 5 kesyon pou l poze. Nan fenomèn ensekirite sa a, tout moun wè, se Jovenel sèlman tout moun ap pale de li nan fason li asasine. Se vre Viv Ayiti pa dakò avèk fason yo touye Jovenel la. Se vre nou pa pran plezi nan lanmò sa a. Men fò n dakò tou, gen Netty Duclaire yo asasine. Genyen Vladimir Legagneur yo asasine. Genyen Etidyan sa a yo te asasinen anndan, Grégory Saint Hilaire, yo te asasinen anndan inivèsite a. Gen Diego Charles yo te asasinen. Gen Mèt Dorval tou yo te asasinen. Kòmsi moun sa yo pa merite jistis, moun sa yo pa merite limyè, moun sa yo pa merite ankèt, moun sa yo pa bezwen kòmsi m ta kab di w, kòmsi gen yon bagay ki di pou yo nan fason yo asasinen an. Se kòmkwa ke m wè bagay la bloke sou Jovenel sèlman. Alòske gon bann moun ki viktim. Nou pa wè kòmsi moun mete le cap sou moun sa yo kòmkwa ke Jovenel sèlman ki te moun, e Jovenel sèlman ki merite jistis, e Jovenel sèlman kòmsi lanmò l la te frape. Èske se Jovenel sèlman yo te asasine? Dezyèm bagay, n ap pale nan kesyon sa a. Dezyèm kesyon an, èske masak ki fèt yo, tout moun sa yo, yo gen manda damne dèyè yo? DCPJ gen manda. Lajistis gen manda dèyè moun sa yo. Pouki yo pa janm arete yo? E moun yo tèlman alèz, dayè yo nan tout jounal, yo nan tout televizyon, y ap ekzibe zam, y ap fè yon bann bagay, alòske moun ki mouri yo, se kòmkwa ke yo ta mouri nèt. Èske moun sa yo, yo pa merite jistis? Men, si n ap pale de lanmò Jovenel la, pèmèt mwen poze kesyon sa a tou kòm twazyèm kesyon. Poukisa tout jij yo nome sou dosye sa a, nou wè y ap pete kouri? Gon bagay ki pa klè. Gon pwoblèm. Gon bagay Viv Ayiti pa konprann. Poukisa tout jij yo nome sou dosye sa a, swa non yo site nan kesyon ankò, swa ebyen non yo site ebyen yo genyen moun y ap pwoteje, swa yo di se menas ke y ap fè yo, swa tou se yo menm de pwòp gre yo, yo di pou kesyon ensekirite yo pa p antre la. Donk, èske n pa ka di se pa paske te gen twòp masak, twòp moun ki viktim, Jovenel pa t deside bay pèmèt moun sa yo jwenn jistis ki fè li menm pa l la l ap retire? E katriyèm kesyon nou te kapab poze, nou wè se lentènasyonal, se medya entènasyonal k ap bay tout enfòmasyon konsènan lanmò Jovenel. Nou dakò pou tout limyè fèt, men jodi a nou vin poze kesyon avèk jounalis nou, avèk medya nan peyi nou. Poutèt kisa nou pa tande rezilta ankèt pa yo tou? Poutèt kisa nou pa tande, ebyen, medya lokal yo gon voice ke y ap pase tou? Poutèt kisa nou pa tande medya lakay nou yo gen yon ankèt apwofondi yo mennen sou lanmò Jovenel la, menm jan tou yo ta sipoze mennen l sou tout moun ki viktim yo? Nou pa vin pase yo lòd, men Viv Ayiti di nou t ap fè anpil kredi, anpil konfyans, e pèp la t ap kontan anpil si l te wè ankèt sa k ap fèt la la, nou te wè medya lokal nou yo, menm jan medya kolonbyen yo, yo enplike yo, menm jan nou wè CNN enplike yo, e menm jan tou nou ta renmen wè medya lokal nou yo enplike yo nan bagay sa a, paske fòk gen egzanp ki trase. E Viv Ayiti kwè nan sa ki rele pwodiksyon lokal. Viv Ayiti kwè nan sa ki rele lakay se lakay. E se rezon sa ki fè nou ta renmen wè ebyen medya lokal yo enplike nan bagay sa, kontrèman avèk moun ki panse nou pa ta aksepte oubyen nou pa ta kontan pou nou wè ankèt sa se lakay k ap fèt. Dènye kesyon an, poutèt kisa tout moun yo arete nan dosye sa a, se Etazini yo vle al pran prizon? Se Etazini yo vle al pije pèn yo? Se Etazini yo vle al rilas yo? Se kòmkwa ke m ta di w krim nan se Etazini li te fèt. Krim nan se Ayiti li te fèt. Fò tout moun dakò krim nan se Ayiti li te fèt. Jovenel se lakay li li te mouri. Donk poutèt kisa? Kòm e kòmkwa ke penitansye se pou biwo l te fèt? Pou Timote l fèt? Oubyen pou lòt nèg ki nan politik nan peyi a l fèt? Men pou kòmsi tout nèg ki fè krim Jovenel yo, m wè kòmsi y ap mande pou ekstrade yo Etazini. Paske yo konnen prizon Etazini an, se prizon ladoulous, yo p ap jwenn vè k ap mache sou yo, y ap nan bon selil, y ap bwè bon lèt, y ap manje alè, yo p ap manje menm kota chen, yo p ap manje menm kota twalèt. Se sa k fè nèg ap egzije. Alò se kesyon n poze, n pa di sa. Donk jodi an la, Viv Ayiti vin mande, ebyen poukisa se Etazini tout moun vle ale nan prizon? Nou pral fini pou n di peyi a nan yon sitiyasyon ki ekstrèmman kritik. Grangou, mizè, chomaj, lavi chè, ensekirite, kidnapin, gang toupatou. Nou vin mande kisa k ap fèt pou Ayiti soti nan sa l ye jodi a. Peyi a gen nenpòt 3 a 4 premye minis, 2 prezidan. Peyi a gen plizyè akò ki sou tout tab, men yo pa ka sou yon sèl tab. Alòske meyè fòmil ki rete la pou n retire Ayiti kote li a la, se tout akò yo pou nou fonn ansanm, pou n tire sa k bon pou peyi a. Pèp la pa kapab ankò. Tout moun dakò se nèg k ap fè politik avèk plizyè akò yo. Se nou k rete bagay la la. Paske otomatikman gon stabilite sou le plan politik, ap gon stabilite sou le plan de sekirite. Se sa fè nou envite tout aktè, kèlkeswa moun nan, nan kèlkeswa tandans lan, vini avèk akò yo, depoze yo sou tab la, pou yo tout fon sèl e pou peyi a soti nan enpas difisil ke li ye jounen jodi a. Mèsi. Peyi a. Mwen pa santi ke yo pran dosye sa avèk fòs. Kisa l ye? Viv Ayiti ap denonse ak tout fòs li ajisman lapolis sou ouvriye yo k ap manifeste nan lari a. Se kòmsi, nan analiz ke nou menm nou fè andedan Viv Ayiti, polisye yo genlè pa konprann oubyen pa konnen ki rezon k fè moun yo t ap manifeste. San m pa vle fè leson avèk pèsonn. Men, nou ta vle di polisye yo tande byen sa m pral di yo. Mwen sonje lè yo t ap manifeste pou yo te reklame ti kat la. Mwen vle fè yo konnen te gen ouvriyèz, te gen ouvriye ki te akonpaye yo nan manifestasyon pa yo. Nou pa ka konprann kijan polisye yo fè ap aji avèk gaz lakrimojèn pou moun k ap mande bon jan mwayen pou yo travay andedan peyi a. M ap di polisye, moun yo t ap reklame 500 goud. Non, yo t ap reklame 1500 goud. Y ap touche 500 goud. Jodi a, gazolin monte, polisye. Ou pa konn sa? Gazolin monte. Salè yo ret menm jan. Pri manje monte. Salè moun yo ret menm jan. M ap di polisye yo, yo ka gen matant yo, yo ka gen sè yo, yo ka gen kouzin yo, fanmi yo, kèlkonk moun zanmi yo, ki ap travay nan faktori anba lavil, ki abite Kafou. Poze tèt nou kesyon konbyen kòb kamyonèt yo yo peye pandan ke kous kamyonèt la monte, pandan gaz monte. M ap di polisye yo, fò yo fè grand atansyon. Misyon yo se pwoteje e sèvir. Se yon misyon sosyal yo genyen. Yo pa gen yon misyon politik. Jodi a, si w ap aji avèk britalite, ou pa nan sosyal ankò. Ou pral fè aksidan avèk dwa imen nan kèlke jou k ap vin la. Paske tout moun wè kijan yon polisye kanpe pou l souflete yon jenn gason. Sa a nou denonse l e nou kondane l. E n ap di polisye, atansyon. Fanm ansent pran gaz. Jiska mentnan, nou pa konnen èske l retabli ou pa. Men fanm ansent te rete inaktiv sou sivyè ke n te wè. Nou ta byen kontan ke l reprann travay li. N ap fini pou n di polisye gen yon travay byen presi pou yo fè. Evite al sou teren politik la. Se pa wòl nou, se pa misyon nou. Politik, se pou nèg politik. Travay ke yo fè lòt jou a, se pou travay sosyal ki chita andan slogan yo a, ki se pwoteje e sèvi. Donk jodi a m gen presantiman, Polisye yo, yo chanje misyon yo a, se bastonnen e touye. Sa a nou denonse. M ap fini pou m di a tout polisye, gade byen ankèt la. Èske lè w fin fè travay sa a, lajounen, bay gaz, tire, tiye, bat moun, kijan w kouche sou kabann lakay ou? W ap pot repons lan ban mwen nan pwochèn manifestasyon ke ou pral genyen pou asire sekirite a, m pral gade w pou m wè jan w ap asire sekirite a. Jodi a, nou tout Ayisyen nou kapab konstate l, peyi a l ap viv de moman nwa. E se de moman ki pli tris nan tout listwa peyi Dayiti. Kote peyi a, gang fè mikalaw. Pa gon kote w pase nan peyi a pou w pa tande gon fwaye de gang. Gang sa yo, yo kreye yon pè lakay sosyete a, lakay popilasyon. Kèlkeswa moun jounen jodi a, kit ou te nan lari, ou te nan biwo w ap travay, ou anndan kay ou, ou pa an sekirite. Ou pa an sekirite paske pa gen kote gang nan bezwen kidnape, l bezwen tiye, li pa rantre pou l fè l san ankenn enkyetid. Men nan ki sitiyasyon nou ye. E lè n fè analiz de sitiyasyon nou ye pandan dènyè semèn sa yo, nou fè referans avèk semèn 30 jen 2021, lè Jovenel ta pral asasine a. Kote anndan tout peyi a, sitou nan kapital la, te gon pè, tout moun te wè lamò devan zye yo. Paske Jovenel te gon machin enfènal ke l te mete kanpe, kèlkeswa moun ki kont li a pou l te manje yo. Jodi a se menm pè sa a n ap viv anndan peyi a. Donk, nou vin konprann sa k ap pase la jounen jodi a, ant fenomèn kidnaping nan e fenomèn kòripsyon ki genyen anndan Leta a. Lè n pran pa egzanp, aprè denonsyasyon Pierre Espérance konsènan direktè jeneral ladwàn nan, Bell Romel, k ap benyen nan kòripsyon. E menm jan gon lèse ale kont tout gang k ap fè kidnaping yo, ou santi Bell Romel li gon lèse ale tou bò kote pa l pou l kontinye nan kesyon kòripsyon an. Paske se grav. Men lè Pierre Espérance fin denonse Bell Romel kòm direktè jeneral ladwàn k ap vòlè lajan peyi a, mete sou sa Michel Malfini te vòlè deja nan 4,4 milya dola ameriken an pou pran lajan toujou nan kès peyi a, w ap anrichi Michel Malfini. Donk, nou menm o nivo Viv Ayiti, nou panse, jodi a la nou t ap leve, nou t ap tande otorite yo, yo ta pral pran desizyon kont yon kòwonpi tankou Bell Romel. Franchman nou pèdi. E lè w pran gang yo k ap fè kidnaping, ou pran kòripsyon ki genyen anndan Leta a, se 2 pi gwo kansè sosyete a jounen jodi a. Yo fè kidnaping k ap fèt la, li ann di, l ap retire richès lakay chak grenn Ayisyen. E l ap pèmèt tou gon bann valè ki anndan peyi a k ap kite peyi a ki pral lòt kote pou al pote ti kras richès nou gen anndan peyi a, al fè l, al konstwi richès sa yo lòt kote. Se sa kidnaping nan li pote pou nou. Li pote doulè pou nou, dlo nan zye nou, pitit nou y ap vyole, etsetera. Men lè n pran kòripsyon, se menm bagay la. Kòripsyon an pèmèt anpeche Leta jwenn kòb pou devlopman fèt anndan peyi a. Paske lè w pran Bell Romel, li menm sèlman, nou pa konn konbyen, kòm moun ki pran prè de 3 milyon dola ameriken chak mwa, l ap bay Michel Malfini. 3 milyon dola sa a, li te ka fè anpil bagay pou sosyete a, li te ka fè anpil bagay pou peyi a. Si chak mwa Martelly pran 3 milyon dola Bell ba li, ki sòti nan ladwàn nan, ann gade pa rapò a pil pwoblèm nou gen la jounen jodi a. Lapolis ap plenyen yo pa gen katouch. Lapolis ap plenyen yo pa gen bòt pou yo fè entèvansyon. Lapolis ap plenyen pa lefèt ke yo pa gen blende pou yo atake bandi yo. Epi Bell Romel, li antann li avèk Michel Malfini, chak mwa l ap bay Michel Malfini 3 milyon dola ameriken. Alò, men ki kote sosyete a ye? Se sa k fè nou menm o nivo Viv Ayiti, nou vin poze pwoblèm avèk sosyete a. Pou n di denonsyasyon Pierre Espérance lan, piga n pran l alalejè. Donk peyi a, li pa pou phtk. E nan sa l ye la jounen jodi a, se phtk k mete l ladan l plis. Kote lavi moun pa respekte. Phtk li tiye jij jan yo vle, yo manje jij jan yo vle, yo masakre moun jan yo vle. E jodi a, ou vin jwenn lentènasyonal la vle ba yo rezon sou tout krim yo fè anndan peyi a. paske yo pa ede nou nan anyen, sèlman yo chita nan asasina Jovenel Moïse. Wi fò Jovenel Moïse jwenn jistis, men tout moun ki masakre yo tou, tout moun ki mouri asasine yo tou, fò yo jwenn jistis tou. Ou wè moun sa yo ki mouri yo fè nou plis mal ke lanmò Jovenel la. Franchman, yo fè nou plis mal ke lanmò Jovenel la. Nou kriye plis pou Mèt Dorval, pou Netty Duclaire, pou Diego Charles. Nou kriye plis pou masak ki fèt nan katye popilè yo. Nou kriye plis pou Grégory Saint Hilaire. Alò, lentènasyonal la, sa pa enterese l. Sèlman chita nan kesyon lanmò Jovenel. Wi, Jovenel merite jwenn jistis. E tout pil moun Jovenel manje yo, yo pap jwenn jistis? Nou menm nou egzije jounen jodi a, avèk lentènasyonal la, pa gen de pwa de mezi. Si w gon travay w ap fè pou ede peyi a, ke w fè l an bòn e di fòm. Paske nou bezwen jistis pou ansanm moun PHTK e jovenelis yo, yo asasinen anndan peyi a. Mèsi bokou.